Ami oditè oditris Radyo Vizyon Nouvèl ensi ke Fòs Entèmedia. Nou kontan pou nou avèk ou nan sòti emisyon espesyal sa ki se Jounal Panyòl an Kreyòl. Se sa l ye, nou fè w konnen tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan bon jan ti mamit, nan bon lang pa nou an ki se kreyòl natif natal la. Donk se yon jounal ki pou la, ki pou ede Ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn pou yo konn sa k ap pase an Repiblik Dominikèn, swa sa k ap pase an tèm de devlopman nan peyi a, men sa tou k ap pase nan kominote ayisyèn nan pou nou pale l, pou nou mete l deyò, pou nou denonse l tou. Paske sa moun bezwen konnen se pa sèlman Dominiken nan politik migratwa li k ap fè abi, k ap vyole dwa Ayisyen. Menm jan tou, menm pwòp Ayisyen, menm pwòp kote yo mete pou Ayisyen yo al pran sèvis Ayisyen yo, tankou nan konsila yo, nan anbasad yo, menm la tou, y ap maltrete Ayisyen yo. Mèsi paske w fè emisyon sa emisyon pa w. N ap mande w pa janm neglije sa. Pataje emisyon an, abòne avèk chanèl la pou w pa rate notifikasyon yo chak fwa n lage pou w deja byen branche. Non pa m se Dejean François, bra tout ekip la ouvè. Fò n byen di w se tout yon ekip ki dèyè pwojè sa ki rann n ap desèvi w kòrèkteman la. M pa di pa gon pi bèl show ankò, men nou fè pati meyè show, meyè prezantasyon, tan o nivo lojistik e o nivo pwofesyonèl. Vwala, n ap pran yon ti poz, n ap retounen toutswit. Nan peyi Sendomeng, se anbasad ayisyen an ki se yon lye de kochma, yon lye de wonte, yon lye dimilyasyon e yon lye dabi pou chak grenn Ayisyen natif natal ki vin pran sèvis nan anbasad la. Non sèlman kalite sèvis la pa adekwat, moun yo pa jwenn sèvis, men osi gen medya an Repiblik Dominikèn ki kritike anviwònman anbasad la, tèlman gen salibrite ladan l, tèlman gen malpwoprete, tèlman li santi paske anbasad la pa mete yon sèvis lojistik pou lòske moun yo vin pran sèvis pandan y ap tann nan kote yo mete pou yo tann bò lari a presizeman, yo pa mete sèvis dijyèn pou yo menm, tankou si yo bezwen fè bezwen yo, pipi elatriye, pa gen kote y ap jwenn sèvis sa, donk moun yo oblije fè l nan koulwa a. 80èm sesyon òdinè dè Nasyon Zini k ap reyalize di 22 o 30 septanm 2025 lan la, Luis Abinader ki se prezidan Repiblik Dominikèn nan, li al patisipe nan somè sa egalman. Li di youn nan sijè ki pral fè chwal batay li nan 80èm somè sa, se dosye ensekirite Ayiti a. Donk li gen pou l pale avèk anpil dirijan, pami lèkèl se Marco Rubio ki se sekretè deta ameriken an, li pral pale avè l sou ka Dayiti a pou ta wè anfen gen yon desizyon ki pran pou apwouve yon prezans onizyèn an Ayiti ki kapab ede yo sòti nan sitiyasyon ensekirite k ap travèse l depi plizyè ane. Bò kote pa l, minis afè etranjè Repiblik Dominikèn nan, mesye Roberto Alvarez, li di li pran sa an chaj e li mande avèk Konsèy Sekirite l'ONU an pou yo apwouve yon nouvèl misyon de sekirite pou Ayiti. Direksyon Nasyonal de Kontwòl de Dwòg an Repiblik Dominikèn ki se DNCD, li anonse kote ke yo rekipere anviwon 377 pakè de kokayin nan bò lanmè a. E yo di ke operasyon sa a rive posib se gras a bòn kolaborasyon ki egziste ant dirijan dominiken yo avèk Depatman Deta ameriken. Dimanch ki te 21 septanm ki sot pase la, gen yon òganizasyon ki rele Antigua y Orden Dominicana ki se yon òganizasyon ki konpoze pa dè ekstrèm nasyonalis dominiken ki te fè on mach nan zòn Dahabon. Mach sa li te fèt nan sousi pou yo kapab denonse prezans Ayisyen yo an Repiblik Dominikèn e denonse prezans travayè ayisyen yo an Repiblik Dominikèn. Lidè prensipal òganizasyon an ki se Angelo Valgues, li deklare kote ke li senpatize avèk majistra Dayabonne nan ki se Santiago Riveron, li di si yo manyen majistra sa, sa ap gen gwo konsekans. Dosye regilarizasyon konpatriyòt ayisyen yo nan Repiblik Dominikèn se yon dosye k ap mache a gran pa, paske sosyete sivil dominikèn nan ki konpoze de plizyè sektè ladan l deja depoze yon dokiman bay otorite dominikèn yo pou yo kapab panche sou ka sa avèk anpil lòt ka ankò. N ap pran poz la, n ap retounen touswit, pa deplase, rete konekte, pa bliye abone avèk channel la, bay kòmantè w, e ba nou like la, pataje l avèk plizyè zanmi pou yo kapab toujou rete konekte avèk channel sa. Chak fwa n lage yon enfòmasyon, w ap premye moun k ap jwenn li. N ap pran poz la, n ap retounen touswit. Nou retounen aprè poz la, mèsi paske w fè jounal sa jounal pa w e nou kontan, nou felisite w pou love la, paske w kòmante, paske ou pataje, ou like, ou abone a chanèl la pou fè pou ogmante, elaji fanmi sa, pou chak grenn ayisyen konnen yo gen yon jounal pou yo swiv ki gen fyabilite ladan l ki se Koze Panyòl an Kreyòl. Koze Panyòl an Kreyòl se yon edisyon nouvèl ki pou fè w konnen tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn an kreyòl, ki se lang natif natal pa nou, pou nou byen dekripte enfòmasyon yo pou chak grenn Ayisyen, swa ki gen fanmi yo an Repiblik Dominikèn, ki Ayiti, ki gen fanmi yo Repiblik Dominikèn, oubyen dirèkteman k ap viv an Repiblik Dominikèn, pou yo byen konnen sa k ap pase, sa k ap di nan sosyete dominikèn nan, swa pou devlopman pa yo oubyen vizavi de kominote ayisyèn nan ki an Repiblik Dominikèn oubyen tou ki kote l ye an Ayiti sitou. Byenvni nan kad devlopman jounal sa a, n ap demare jounal sa a avèk dosye anbasad ayisyèn nan ki twouve l an Repiblik Dominikèn, ki se on lye de kochma, yon lye mizè, yon lye imilyasyon e on lye kote yo fè Ayisyen abi. Se sa anpil Ayisyen k al pran sèvis nan anbasad sa y ap plenyen paske yo pa resevwa on bon akèy, pa gon kote yo resevwa yo ki reponn avèk nòm ospitalite a. Donk se yon bagay ki dwòl, se bò lari a, kit gen solèy, kit gen lapli, se la yo resevwa, pa gen yon sal datant pou akeyi sitwayen oubyen konpatriyòt ayisyen yo ki vin pran sèvis nan anbasad la. Kit yo vin fè paspò yo, yo vin dèyè paspò yo, kit yo vin fè swa kat elektoral yo, jere dosye vwayaj, dosye maryaj, ki vin fè ekstrè dachiv yo, se menm penpenp lan, yo resevwa yo trè mal, e daprè sa k ap di, gen yon sitwayen nan ki toujou ap akeyi yo ki nan baryè a, misye plis pase tankou se yon otorite li ye, misye se yon bouwo, e li di moun yo sa yo vle, a raple se yon sitwayen ayisyen li ye tou, li di moun yo sa yo vle, li joure yo, li vekse yo, li menm konn arive lòske l te wè figi w jodi, demen si Dye vle w retounen ankò, daprè sa k ap di nan moun ki vin pran sèvis, misye konn pran dokiman oubyen resi moun sa yo, li chire yo, moun ki vin dèyè viza, oubyen paspò presizeman, Ayisyen yo te bay fè pou yo. Donk se yon gwo pwoblèm k ap pase bò anbasad ayisyèn nan ki twouve l an Repiblik Dominikèn. Donk moun yo plenyen anpil, yo peye kòb yo, yo pa janm jwenn dokiman, yo pa janm jwenn sèvis, e lè yo rive kote pou yo rive a, yo oblije pou fè swit malgre yo fin depanse kòb yo pou yo jwenn dokiman, pou yo fè dokiman. Donk pou al tcheke èske dokiman an la pou yo, yo gon kòb y ap bay anplis avèk raketè ki kanpe bò anbasad la, ki ap travay anndan anbasad la menm pou kapab fè swivi dokiman. Dèfwa dokiman konn anndan, li fè ke yo pa bay kòb la, moun k ap travay anndan pa al bay sèvis la, pa al fè rechèch la pou yo, yo jis di yo sèvis la, yo pa, dokiman yo pa la. Pou otan ke gen anpil moun ki vin nan anbasad, anpil ayisyen ki vin anbasad ayisyèn nan ki an Repiblik Dominikèn presizeman, moun sa yo se gwo risk yo kouri pou yo kapab rive bò anbasad la. Donk, dèfwa moun sa yo, pandan yo pral nan anbasad la, imigrasyon pran yo, oubyen aprè yo sot nan anbasad la, imigrasyon konn pran yo. Donk, lè moun nan vin nan anbasad la, se reziye l, li brave pè a, li brave malè a, li brave danje yo. Donk, li vini paske fòk li vin pran, vin chache sèvis la. E lè l vini, non sèlman l pa jwenn sèvis la, e yo mal akeyi l. Daprè sa k ap pale nan près dominikèn nan, anpil dominiken kritike ayisyen yo ki nan anbasad ayisyèn nan, paske yo di anviwònman an santi pipi, gen yon pakèt dechè, gen yon pakèt fatra ki nan riyèl kote anbasad la twouve l la. Rezon sa ki fè tout bagay sa yo, se paske lòske konpatriyòt ayisyen yo vin pran sèvis, si yo gen yon bezwen presizeman, yo pa gen kote pou yo fè l, yo p ap ka al fè l anndan, pa gen yon kote ki fèt pou sa pou yo. Donk yo oblije pipi bò lari a, dèyè machin nan, dèyè yon pye bwa, yo fè l la e youn ap pipi, de ap pipi, yon nonm de tan ap pipi, gen yon odè ki degaje, ki polye anviwònman. Donk sa vin rann ke moun ki abite tou prè anbasad la, yo plenyen anpil. Te gen yon mikwo-twotwa ki te fèt avèk yon chèn televizyon an Repiblik Dominikèn, kote ke ap montre w Dominiken yo ap plenyen, yo di Ayisyen yo, yo vin fè salte lakay yo menm jan yo fè l lakay pa yo a. Donk, n ap pwofite pou n mande avèk anbasadè ayisyen an ki an Repiblik Dominikèn nan, il s'agit de mesye Emmanuel Fritz Longchamp, Emmanuel Fritz Longchamp, pou pran doleyans sa yo, pou pran desizyon pou kapab mye ankadre Ayisyen yo ki vin pran sèvis la, epi fè yon sèvis dijèn nan perimèt oubyen nan antouraj anbasad la, pou ke non ayisyen an, pou ke Ayiti gen yon lòt prezantasyon nan peyi kote l twouve l la la. Lòt pwen ki gen nan aktyalite a, se gwo somè sa a, yo pale de 80èm somè òdinè de Nasyonzini k ap reyalize nan peyi Etazini, presizeman nan vil New York, k ap fèt du 22 au 30 septanm 2025 lan la, anpil chèf deta tout kote oubyen toupatou nan mond lan al patisipe, ikonpri prezidan Luis Abinader ki se prezidan dominiken an, li ale nan yon delegasyon l al patisipe. Avan l ale, li te di klèman premye sa l pral defann nan somè sa a, se egzije avèk otorite mondyal yo pou yo deside sou sitiyasyon Ayiti a, sou kriz k ap travèse Ayiti a, pou ke ta gen yon tranzisyon diplomatik ki ankadre sitiyasyon Ayiti a pou ke Ayiti sòti ladan l. Minis afè etranjè dominiken an, Mesye Roberto Alvarez, bò kote pa l, li di li menm l ap defann kòrèkteman pou l egzije avèk Konsèy Sekirite Loni an pou yo apwouve on nouvèl misyon de sekirite pou Ayiti, paske li reyalize sitiyasyon Ayiti a grav anpil. N ap raple ke otorite amerikèn yo, depi avan somè sa, te deja mande avèk Loni oubyen Konsèy Sekirite Loni an pou yo apwouve on nouvèl misyon de sekirite pou Ayiti, ki dwe konpoze de 5500 sòlda ki ta dwe vin pote soutyen pou konbat ensekirite a e chanje tèt misyon an. Li p ap sou responsabilite Kenya ankò, men l ap sou responsabilite Nasyonzini e se yo k ap deside ki peyi ki dwe pran tèt misyon sa a. Rete branche, n ap fè yon ti kanpe e n ap retounen touswit. Nou retounen apre poz la, n ap raple ankò yon fwa, ou menm ki apèn branche, ou sou Fòs Entèmedia e Radyo Vizyon Nouvèl, w ap swiv emisyon pa w la oubyen jounal pa w la ki se Koze Panyòl an kreyòl. Se yon jounal ki pou fè w konnen tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan lang manman w ak papa w la ki se lang kreyòl nou an, natif natal nou an. Se yon fason pou w kapab byen dekripte kisa k ap di, kisa k ap fèt, kisa k ap evolye nan kominote, nan sosyete dominikèn nan an jeneral, e ou menm ki se Ayisyen ki twouve w nan kominote ayisyèn nan an Repiblik Dominikèn, li plis ke enpòtan pou w abòne avèk chanèl la, pou w pataje l, pou w egzije zanmi w abòne avèk nou, pou yo pa rate anyen. Paske gen anpil edisyon de nouvèl, gen anpil tiktokè, gen anpil enfliyansè k ap bay jounal ki pa jounalis. Men yo jis ap fè travay la ke nou felisite yo, nou salye yo. Men si w bezwen konn bon enfòmasyon an, se la pou w ye, paske nou menm, nou bay enfòmasyon avèk presizyon e de bòn kalite. Lòt pwen k ap fè aktyalite a an Repiblik Dominikèn, Direksyon Nasyonal de Kontwòl dè Dwòg ki gen ti non li DNCD yo anonse kote ke yo rekipere anviwon 377 pakè kokayin. Yo di kout filè sa a rive fèt se gras avèk bòn kolaborasyon ki genyen ant dirijan dominiken yo avèk Depatman Deta ameriken. N ap raple, aksyon sa a rive fèt, se paske depi plizyè semèn gouvènman ameriken an te deja deplwaye plizyè bato de gè nan lamè Karayib la pou kontwole komès dwòg avèk komès dwòg avèk komès zam k ap fèt sou lanmè a. Donk, semèn pase anwo, gen yon bato ki t ap pote, daprè sa otorite amerikèn yo di, ki t ap pote dwòg, yo te arive eksploze bato sa, moun ki te ladan yo mouri. Donk, yo te evalye te gen anviwon 1000 kilo kokayin ki te nan ti bato sa. E se nan kantite kokayin sa yo, oubyen se nan kantite dwòg sa yo ke dirijan dominiken yo oubyen otorite dominikèn yo te arive jwenn nan bò rivaj pa yo a anviwon 377 pakè kokayin. Jounal la ap kontinye fè wout li, n ap raple w ke dimanch ki te 21 septanm 2025 lan la, gen yon òganizasyon ki rele Antigua y Orden Dominicana te reyalize yon gwo mach nan zòn Dahabon. Zòn Dahabon nou konnen se yon zòn ki pataje fwontyè ayisyano dominikèn, sa m te ka di fwontyè Wanament avèk Dahabon. Se yon mach ki fèt avèk ekstrèm nasyonalis dominiken yo nan sousi pou yo pwoteste kont prezans konpatriyòt ayisyen yo ki an Repiblik Dominikèn e osi denonse travayè ilegal ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Paske yo menm yo deklare tout travay se pou dominiken yo ye. Menm si tout moun konnen sektè konstriksyon an, li konnen byen se mendèv ayisyen an ki anchaje l. E n ap raple byen, mendèv ayisyen an li reprezante yon gwo mòso an Repiblik Dominikèn nan kad konstriksyon, nan kad agrikilti, se ayisyen ki fè travay sa a, daprè sa k ap di Repiblik Dominikèn, dominiken yo pa renmen fè jan de travay sa. A lè aktyèl, nan pli wo nivo otorite dominikèn yo, sa k ap pale se kesyon ki manyè pou yo jwenn pou yo regilarize konpatriyòt ayisyen yo ki an Repiblik Dominikèn. Daprè sa k ap di nan laprès, lè n ap tande notisya Telemicro, daprè sa k ap di, gen yon dokiman ki gentan voye bay otorite dominikèn yo, se sosyete sivil dominikèn nan ki konpoze agrikilti, sektè konstriksyon sektè dwa moun, ikonpri les ansyen prezidan ki konpoze Leonel Fernandez, Hipólito Mejia epi Danilo Medina, pami prezidan sa yo, ansyen prezidan sa yo, ki konpoze sektè sa oubyen delegasyon sa ki redije on dokiman ki gen anviwon 151 pwopozisyon ladan l. Pami 151 pwopozisyon sa yo, gen yon pwopozisyon ki gen pou wè a regilarize Ayisyen yo ki san papye an Repiblik Dominikèn k ap travay nan konstriksyon, k ap travay nan agrikilti, an jeneral k ap travay an Repiblik Dominikèn. Daprè Noticia Telemicro, yo di ke rankont sa te fèt a huis clos, donk se yon rankont ki fèt fème, se pa tout moun ki te kapab patisipe ladan l, e dokiman sa li la, li pral etidye pou yo wè kijan pou yo kapab fasilite e yo akonpli sa, sitou mendèv ayisyen an ba yon dokiman pou yo kapab sikile oubyen travay legalman an Repiblik Dominikèn. Lendi ki te 22 septanm nan, daprè sa k ap di, gen yon jèn gason ayisyen ki arive mouri nan zòn Babalo. Men nou pa gen plis detay, n ap chache enfòmasyon yo e oka ou gen tout detay yo, swa non avèk rezon ki koz lanmò a, n ap vin pataje l avèk ou e avèk imaj ou pou konnen de byen fonde enfòmasyon sa. Si w apèn branche, dezole, ou rate pi gwo nouvèl kreyòl k ap pale tout koze k ap pase an Repiblik Dominikèn yo. N ap mande w, ou kapab toujou replay li pou w tande nouvèl la e pataje l avèk zanmi w, avèk chak grenn moun ou konnen ki se yon Ayisyen. Pataje l avèk li pou l konnen kit ou Brezil, kit ou Chili, kit Etazini, Kanada, Ayiti e an Repiblik Dominikèn. Abòne avèk chanèl sa pou nou ogmante fanmi sa pou tout Ayisyen konnen sa k ap pase nan peyi panyòl e swa k ap bon pou devlopman peyi a oubyen tou sa k ap pale vizavi de Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Mèsi avèk tout moun ki te branche edisyon nouvèl sa. Nou ba w randevou semèn pwochèn pou yon pi bèl e pi laj edisyon nouvèl ankò. Kenbe la, pa moli. Babay tout moun.